sot dekoupe. So n ap kontinye avèk dezyèm live lan pou nou kapab fini. N ap di tout moun yon gran mèsi ankò yon fwa, moun ki ap pataje yo, moun ki branche avè nou, k ap gade live lan, n ap di w yon gran mèsi. E yon bagay ke m vle fè klè, m vle mete klè ak tout moun, se ke nou pa akize pèsòn pou sa k pase yè lan. Nou pa akize pèsòn. Paske se pa sèl nou menm ki te gen pwoblèm sa. Se pa sèl nou menm ki pat jwe sou stage sa. So nou vle fè pati sa klè ke nou pa akize pèsòn. Aprè ke nou analize tout bagay de kòman tout sa k te pase, yè nou te trè emosyonèl, mwen menm spesyalman m te vin trè emosyonèl, kote ke nou kapab wè ke m kriye menm, e kote ke mwen menm di ke manadjè Kenny yo te vin kote m pou yo te vin di m monte stage si se sa m pa m pap jwe. Anben se paske yo wè yo menm tout sa ki tap pase yo, so yo te vin rele n mwen menm pèsonèlman, paske se moun ke mwen konn pale avè yo, yo vin rele m pou yo fè m konnen ke se pou m monte, paske gèlè te gen ti pwoblèm sou stage lan kote ke tout moun se nan goumen yo tap goumen pou yo te ka jwe. Men mwen te wè Kenny vole devan stage lan, se konsa l te monte paske te gen pwoblèm sa? Non men M pa konnen. M pa konn kòman Kenny te monte jwe. Men lè manadjè yo rele m, lè One avèk Jega Monte l te monte paske si l te tonbe m tap heard about it in the news. So se konsa Kenny monte. Lè DJ One avèk Jega vin rele m se paske vwala yo te wè difikilte ki te genyen pou yo te jwe alò yo te vin rele m pou yo fè m konnen ke gen difikilte pou jwe so monte stage lan paske si w pa monte stage lan ou pap jwe so yè swa mwen panse ke mwen te. Ou panse m ta pral kite France monte konsa? Yè swa mwen te trè emosyonèl kote ke lè m te di sa m pa vle ke nou mal konprann sa m te di an ok se pa ke m di ke yo te konnen te gen yon bòykotaj ki t ap fèt non se paske yo te wè sa k ap fèt lan ki fè yo te vin tcheke m pou yo di m monte stage pou w kapab pèfòme so m te vle klarifye pati sa nou pa akize pèsòn de sa k pase a paske Klass pa jwe. E m panse gen anpil lòt band ki te sou flyer a ki pa gentan jwe tou. So se pa sèl nou menm ki te gen pwoblèm sa. You wanna continue? M pa sonje where you left off at. Ou t ap pale de kote ke lòt festival oubyen moun k ap òganize pwogram yo pou yo chanje sa. Menm ke mwen menm avè w pa nan pwogram, change it. Paske imaj la pa bèl. Mwen menm pèsonèlman, eksperyans ke mwen fè pandan m ap gade anba. M ap gade sou anba, fanatik ki la, etranje ki la. Ok menm moun yo k anba yo confuse yo panse ke nou menm se monte nou monte pou nou kraze festival la pou yon show ok moun ki te anndan se sak fè gen plizyè pati gon kote gen anpil pati ki pat vle nou pèfòme paske yo panse se dezòd nou te vin fè. Moun ki tap bou devan yo. Moun ki tap bou devan yo yes gen anpil nan yo ki pale ki rele. Yo joure m tou wi yo di m vin kraze bagay la. Exactement yo di ke se kraze nou vin kraze se sak fè yo pat bezwen nou sou stage lan. Yo pat vle nou sou stage an paske yo di se dezòd nou vin fè pou kamera e tandiske se pat imaj sa nou te vin vann. Se pat fòt nou. Se pa kòmsi tout bagay t ap byen pase epi nou chwazi pou n te monte pou n fè dezòd. Nou kapab wè Tony te pase ladan l. Se yon pwoblèm ki te gen sou stage la. E menm head producer VH1 nan, Love and Hip Hop lan, menm yo menm, y ap eseye kalme sa. Paske yo menm tou, yo depanse pou yo vini. Se pa t sa yo t ap atann yo avèk. Se pa sa yo te vin filme tou. Se pa t sa yo te vin filme. Yo pa t vin filme tout festival la, yo te vin filme nou menm espesifikman. vwala, yo filme. Fò n bay detay la. So sa nou te vin fè a, li pa fèt. Yo pa t vin filme festival. So yo just konnen yo vin avèk 2 gwo atis sa yo, gon kaka k voye, 2 atis nou yo pa jwe. That's what it is. Gen moun gen dwa panse se imaj n ap fè pou televizyon, non, se pa teyat k ap fèt. Se reyalite TV li ye. So ki vle di, menm moun ki nan pwodiksyon sa, yo konnen because mwen di yo guys, you know, be expecte ke sa pral fèt paske m gentan konprann sa k pral fèt la deja. Menm moun yo ki te avèk nou an, podyab yo gon kamera nan men yo, depi a 9 è edmi, ok, y ap tann pou nou monte stage, yo gen kamera, yo gen tout imaj, kote ke nou kanpe n ap tann, kote ke y ap di nou, ok, aprè entèl, nou poze. Lapolis monte sou stage la avan nou monte pou vin kalme sa, cheri. It was on, I'm sure they saw the cops on the stage. Right? So that was before us. Yo gen tout imaj. So nou panse polis yo ta pral monte sou stage la pou vin fè postè sou stage la? Yo gen tout imaj. Paske Florence pa vin jwe, polis yo vin fè postè. Nou pran pasyans. Paske te gentan gen yon pwoblèm. Before us. Yes. Nou pran anpil pasyans. Nou kanpe. Malgre yo te pwomèt nou ke n t ap parèt, nou monte pou nou fè sa n sipoze fè an, n ale. Nou pran pasyans. Tout pwodiksyon an pran pasyans, yo poze, yo kalme, y ap tann. Tout moun a kamera ap tann sou do yo. Yo pa di anyen. Nou tout nou pa di anyen. Gon kote m monte stage la, m kanpe dèyè a, m ap tann. Mwen kanpe, m ap tann. So se pat sa yo te vin filme. Se pat sa yo te vin chèche nan men nou. Yo te vin chèche yon bèl imaj de atis ayisyèn ki nan show yo a. Of course. Si gon lòbèy tou y ap filme lòbèy. Y ap pran lòbèy lan paske se nou k bay lòbèy lan. Yeah. Sa k fèt sou stage lan, se pa nou k koz li. Se pa nou k fè l fèt. So, se pa teyat ki ta fèt pou show. Non, s on reyalite ki pase, yo capture moment lan. Yo pran moman an. Se menm jan pèfòmans. Anpil moun panse reality show yo, tout se set up this, se that, se, non. Si w ba yo zen an, ou vini, gen zen, y ap pran l. Paske kamera tout kote. Te gen over 20 cameras lòt bò a. Epi tou dayè cheri, te gen kamera nan VIP, te gen kamera avèk tout sè m yo, te gen sekirite ak pitit mwen ki te anndan, sekirite ak tout medam yo, te gen tout yon whole production team. So I feel like personally, kòm team festival sa te konnen ke I was gonna be there, and not only that I was gonna be there, I was gonna be present with the show, which is Love and Hip Hop, there should have been a better treatment towards me. No, well, maybe, okay, so I say, let me stop you right there. When and towards everybody else. Yeah. We basically are victims, or we're victims of bad coordination at a great event. Exactly. That was promoting our culture. Event lan plis pwomote Ayisyen. M sure te gen plis moun Ayisyen k ap jwe nan tout pwogram nan. Se kilti nou y ap pwomote. Yep, they came to capture me giving a show to my people. Se poutèt sa yo vini, yo pa t vini pou yo vin wè nou k ap goumen, yo pa konnen se To my people. Nou janm goumen deja. Konnen, nou ka pase yon slap, but that was not the case. If we want to bring worldwide attention to our culture, we have to do better. Definitely. This is global. And pou m di nou kòman ke m mete tout atansyon m, tout sa m ap fè yo towards that show, menm yon pwodui m pa gentan vann. Mwen deplase avèk pwodui pou mwen menm investment mwen met deyò a, pou mwen, nan, wi, investment mwen met deyò nan pwogram nan. M pèdi tout bagay, m pa gentan vann yon pwodui, menm set mwen, mwen te pote pou fanatik ki Orlando yo, m te pote espesyal, menm yonn m pa gentan vann. M ale avèk pwodui m, mwen tounen ak tout pwodui m. And that's the first time that ever happened to us. Exactly. I did not sell one bit, one soap. Sa vle di m pa antre yon goud. So li pa t ap janm fèt pase konsa pou se te benefis nou ta ye. Egzakteman, m pa t ap ka janm monte pou m fè tout sa, pou m deplase avèk bwat savon, tout afè m, epi pou se nou menm ankò ki te kreye drama sa, pou nou fè nou parèt lèd konsa. Epi m konnen m gen tout investment mwen la avè m. That's it. Anyways, Yeah. let's end this so Sorry. this won't happen again. So, pou tout fanatik mwen te pwomèt, mwen te di ke m t ap mete espesyal la nan festival la, moun ki deplase pou te vin achte pwodui m yo, mwen mete espesyal lan sou website mwen, www.siretskin.com. Si ou se on fanatik, ou ta renmen sipòte m, ou ka monte achte yon pwodui m. M mete mini set lan pou 99 dola, pri ke mwen te ofri nou li nan festival la. Mwen mete 3 savon yo pou 40 dola. Nou ka monte sou website lan pou nou bay sipò nou. Se konsa nou ka ede m. Achte pwodui m, siretskin.com. A tout moun ki vle pote sipò yo, just monte sou website mwen, achte yon bagay ladan. Se sa m ap mande fanatik mwen yo. M pa gen tan vann anyen, guys. Nothing. M pa gen tan fè anyen. So m ap mande nou, pou moun ki t ap tann pwodui yo, pou moun ki renmen pwodui m yo, pou moun ki kwè nan pwodui m yo, pou moun ki poko eseye pwodui m yo, ki ta renmen eseye yo, pou moun ki ta renmen sipòte m, monte sou website mwen. Mwen gen mini set lan only 99 dollars. Achte yon bagay. Achte 2 set. Fè yon zanmi kado pou l eseye pwodui an, paske l p ap regrèt, paske pwodui m bon, m kwè nan pwodui m. Menm jan ke m mete tout 100% m, lè m pral pèfòme oubyen lè yo book mwen nan yon bagay, se konsa m met tout 100% m, tout kè m nan pwodui m, pou make sure ke m pote rezilta pou nou, pou po nou, pou moun ki gen pwoblèm po, ki ta renmen fè po yo bèl. Pwodui a fèt avèk turmeric. Li ede w anpil. Si w gen discoloration, whatever pwoblèm ke w ka gen nan po w, bouton, tach, savon an ka ede w. Ka eseye savon an sèlman, 3 savon pou 40 dola nan moman. Thank you. Go ahead. So pou nou fini, m ap kite Mesye Dury fin pale pou nou, guys. Okay, I'm gonna end the live, right? You didn't forget anything? Ok, guys. Mwen vle remèsye tout moun ki te vini jodi an ansanm avè nou anba ti bout live nou an.